Bon, nou ta swete l fè w live pou eksplike sitiyasyon an. E kòm li t ap filme, li ta ka reponn, li ta ka montre kisa k pase anvan ti klip videyo. Menm si l mete 5 segonn anvan ti klip videyo ke l poste a, epi a lè m ale a. Mwen nan kouri. Pandan m nan kouri, misye di m, yo, m bezwen w pou 2 minit. M di misye, m ap al regle yon bagay deyò a. Ok? E lè m fin regle bagay la deyò a, m ap vini. Misye di m, yo, just 2 minit. M di, dude, ok, 2 minit. So, mwen ale. Pandan sa, sa vle di, nan tan misye rele kameraman nan, m di, dude, mwen prese, mwen gen yon ekip k ap mouye deyò a nan lapli, ekipman m ap mouye deyò a, mwen pral mete ekipman yo, m ap tounen, misye di m fò n fè l. So, misye vini, epi sa k pase a, se sa w wè nan videyo a. I'm sorry, m pa t konn konsèp emisyon misye, misye pa t pale m de konsèp emisyon misye, misye pa t di m anyen. M te twouve ke l bizarre ke mwen nan kouri, ou bezwen fè yon entèvyou avè m, epi w ap mande m kiyès mwen ye. M pa pral fè entèvyou pou m di kiyès mwen ye. E kèlkeswa moun ki envite m, gen moun k ap di, oh, si w t al nan yon lòt peyi, yo te envite w. Gade kèlkeswa emisyon ki fèt lòt kote, host la entwodui envite a. Medam e mesye, mwen avèk entèl entèl, entèl entèl fè tèl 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 bagay, epi yo jump in nan sijè a. Kounye a, yon host ka deside jisteman pèmèt ke envite a entwodui tèt li. Men yo pa mande yon envite kòman l rele nan yon entèvyou. Sa se fòmasyon ke m genyen, se konsa m konnen l. Kounye a, of course, misye kapab fè konsèp pa l, konsèp pa l kòrèk, se jodi a m ap gade plizyè lòt moun ki te patisipe, misye gen konsèp pa l. But at the same time, lè w gen yon konsèp konsa, w ap di moun, hey, men ki konsèp ke m genyen, m ap fè sa, w ap fè sa.